Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Jodi a ki se 2 jen, jou lendi 3 jen, m salye tout laprès ekri pa la. Jodi a nou ta renmen pou Premye Minis Garry Conille pran tout sa yo an konsiderasyon ansanm avèk koulèv 7 tèt sa ki gen nan tèt peyi an pou pi devan pou pa gen rèl k ap makorèl nan peyi Dayiti. Men nou menm nan sektè mistik lan, kòman nou wè premye minis lan nan je pa nou menm? Mwen menm nan, m ap pale pou tèt mwen, nan sektè vodou an. Nan sektè vodou an, pou mwen menm, m pa ka di se yon move chwa, e m kwè se yon bon chwa ke yo fè tou pou Garry Conille. Si Garry Conille li menm, li vin travay, fòk li kapab gen yon fòs de kapasite, matirite pou li pale ansanm avèk pèp ayisyen an ki gen tout tan sa k ap soufri an, ki gen plis dè zane k ap pase mizè, ki pa gen lekòl, ki pa gen kay pou rete, ki pa gen dlo potab pou yo bwè, ki pa gen okenn espwa. Men fòk premye minis la li menm kapab vin avèk yon bidjè pou l di popilasyon an men kijan yo pral atann ansanm avèk tout sa moun yo gen pèdi nan peyi Dayiti. Men kisa n di tèt nou lè nou wè Garry Conille fè plis pase 10 an andeyò peyi a e se pa Ayisyen ki chwazi l epi se li ki premye minis jodi a, èske n panse l konn pwoblèm peyi a vrèman? Sa montre w, sa vin montre w jounen jodi a moun yo t ap rele di yo ki se Core Gwoup lan, moun yo t ap di ki se anbasadè, anbasadris Lèzetazini ki pa vle Ayiti avanse an, jodi a sa vin demontre w nou menm pèp ayisyen nou pa gen kapasite de politik lakay nou. Politisyen yo se yon dal visye yo, yon dal sousou, yo oblije grapyalize anpil nan 95 pousan nèg ki a vès anndan peyi an ki di yo se politisyen. Jodi a, ameriken montre w se li menm ki gen pouvwa a, se li ki ka chwazi. Nèg yo al pran Garry Conille pandan l ap dòmi, Garry Conille pa t menm konnen si l t ap premye minis. Jodi a, gen moun ki nan peyi an la, ki t al depoze pyès, ann pran egzanp tankou Ti Wouli ki t al depoze pyès, dot en dot ankò ki t al depoze pil pyès, yo pa menm okipe sou yo. Men moun pou yo chwazi an, blan an te gentan konnen Garry Conille se jwè Clinton li ye, yo rale Garry Conille nan tiwa a pou yo fè Garry Conille vin fè djòb yo. Mwen menm antanke anperè Katchapika van vante van, mwen ap di avèk PM nan byenveni lakay li, men ak yon sèl kondisyon, pa vin fè djòb sal pou okenn moun. Si w vin fè djòb sal pou bòs ou, lanati pral kale w, antite yo pral bat ou e w ap plonje nan lanmè menm jan avèk ansyen PM nan ki se Ariel Duncan. Alò, e Katchapika, e anperè a, tou dènyèman nou te wè e plizyè polisye t ap bouskile w nan rantre vila dakèy la pandan seremoni drapo a. Donk kisa, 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 kisa w te fè, sa k pase? Nan vila dakèy la, se yon fim li t ap monte paske polisye sa yo pa gen okenn kapasite ansanm avèk 7 moun sa yo ki anndan an. 7 moun ki te anndan an se fim y ap monte. Nou pa ka di n ap fè drapo, fèt drapo yon peyi, yon nasyon, n ap fè fete drapo pou yon pèp, pou n al fete l nan vila dakèy. Jodi an, kot fyète m? Kot fyète chak grenn nan moun sa yo ki nan 7 tèt la? Èske lè n di fèt drapo nou di fèt yon peyi, fèt yon pèp, yon nasyon? Desalin te batay pou nou, pou n te fete fèt drapo Akayè chak 18 me, men se sa nèg yo t al fè. Nèg yo pa t vle m antre, nèg yo te di ke mwen pa t gen kat VIP. Sa ka rive ke yo te bloke mwen, mwen menm mwen te fè entèvansyon pa m, mwen te fè vwa m pase, m te fè mesaj mwen pase. Menm moun k ap bloke w la, se moun ki sot anndan sen w. Moun k ap ki pa vle w avanse a, e pitit malere a, malerèz la, moun ki pa ka manje, moun ki pa gen okenn espwa a, se yo k ap bloke w. Jodi an, mwen m te, lè jou sa m te demontre yo kapasite pa m, m demontre moun yo pouvwa pa m, paske pouvwa, pouvwa sa ki la a, koulèv 7 tèt sa ki la a, tout PM Garry Conille, yo moute sou do m, paske se mwen ki t ap pran gaz, se mwen ki t ap pran bal kawotchou, se mwen ki t ap kase vèvè nan lari an, se mwen ki t ap rele aba Ariel Dankanni. Jodi an, nou wè gen yon pakèt bann ti gwoup moun ki bezwen akapare pouvwa a, men yon sèl bagay m ap di nou mesye dam lasosyete, pa bliye, m p ap batay pou kò m, m ap batay avèk van vante van, m ap batay ak Gran Sentàn, Anperè Desalin. Tout sa k panse ka manyen kouraj mwen mal, eseye pou wè si w kapab, pi devan si bwa pa p rèd nan moun nèg. Ou te gen yon gwo seremoni pou w te fè pou w te touye Ariel, Ariel pa premye minis ankò, seremoni sa a pa t fèt ankò, sa k pase? E seremoni an, gwo seremoni m te fè a, dèske lè ke ou bat tenèb, m ap esplike nou byen, lè ou bat yon tenèb dèyè yon prezidan oubyen yon premye minis nan yon gouvènman. Jodi an, seremoni an ap toujou fèt. 25 jen an, jan m te di l la, yè m achte kochon an, m achte mouton an. Ok? M ap fè seremoni an pou m kapab peye tenèb lan, pou m remèsye fòs yo, tout kafou yo, pou m remèsye bawon a tout Desalin, paske yo te ban m fòs pou m te batay kont Ariel. M pa t pran ni bal, m pa gen yon pye ki kase, m pa gen yon ponyèt ki kase, men Ariel Dankanni te fèmen deyò. Jodi an, m ap di nou popilasyon an, dyaspora yo, moun ki te kòmanse sipòte m yo fin sipòte m nèt pou m ka reyisi yon bèl seremoni. Seremoni an ap kòmanse depi nan sware a minwi 24 jen, n ap fini seremoni an 27 jen nan fèt Pèpetyèl Sekou. 24 jen se Sen Jan Batis, n ap fè 24, 25, 26, 27, n ap fè yon gran seremoni. Sa vle di ke pa la, dyaspora m yo, moun ki renmen mwen yo, sponsò m yo, Jimmy moun afè bon TV, sponsò ofisyèl pa m, fò m fè seremoni an. Jan l ye, demele gyèt ou, voye patisipasyon pa w. Doktè Louis Gérard Jules, demele gyèt ou, fò m fè l. E 40 jou a kòmanse ankò wi, kòman relasyon an ap pase? Pla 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 pla! M pral achte boul pa m nan. Koze pi rèd, zen pi rèd, zen pral pete. Pastè Gregory Toussaint m pral make w pi di. Koulèv la pral file nan kan w lan. Nan 40 jou ou pral fè a ki se 48 nwit kote ke ou gen plan pou bay fidèl, pou bay moun ki anndan legliz yo. Nan non Èzili Mapyenn, Èzili Bo, Èzili Je Wouj, sa ap pase. E pastè Gregory Toussaint, si w pa admèt ke se 3 fanm Dejip k ap travay avè w, ou wè nan 40 jou sa w pral fè a, koulèv la ap dezapwouve w, menm jan koulèv la te dezapwouve pastè Muscadin lè l te moute, lè l te moute chè la. E jodi a tout moun wè sa ke pastè yo pran kou. Tout pastè pran kou. 95 pousan pastè ki la se blofè. Ann pran egzanp tankou ti pastè ki rele Mackenson. Yon ti bagay dèyè manman k ap fè bif avèk pastè Marco. Pastè Mackenson pa ka anfas pastè Marco. Pastè Marco gen yon antite ki ekstraòdinè k ap mache avè l. Jodi an nou wè nèg yo ap fè bif antre yo menm, bagay yo tout se kou. E pastè Gregory Toussaint, kòm ou te di ou va achte yon vès nwa pou mwen depi ane pase, e vès nwa sa ou pa janm mete l, mwen ta renmen ke ou voye vès nwa sa fè m kado pou m met sou mwen, paske mwen menm, Anperè Katya PK van vante van, m ap fè kare tounen nan mouda w pou pi rèd, e m ap tounen w koulèv 7 tèt anndan mouda w pou pi rèd, m ap dezapwouve w pou pi rèd. E 3 fanm Dejip sa w ap sèvi anndan legliz ou an, y ap dezapwouve w nan jou k ap fè 7 jou pou yo pral fè a, fòk koulèv la file sou chè a pou yo dezapwouve pastè Gregory Toussaint. Son bòkò an kachèt pastè a ye la? Yon bòkò an kachèt, yon ti ganga dèyè manman ki inisye, ki inisye nan mond envizib, ki gen twazyèm èy la ki kanpe avè l, pastè Gregory Toussaint jounen jodi a ki panse li kapab blofe yon popilasyon. E m ap di Gregory Toussaint sa, ou wè tout lajan ou gen nan men w yo, fè tout sa w gen pou w fè, avan w mouri w ap pòv, paske w ap ret nan men w. Mwen se Anperè Katya PK. Anperè, avan w ale. 43 43 32. Avan w ale. Kisa ki motive w pou kanpe anfas pastè Gregory konsa? Se misyon m. Misyon pa m paske pastè Gregory Toussaint, lè l te parèt ann Ayiti pou l te fè 40 jou l la, li pa t frape ak onè ak respè. Le ou la fason, mwen se anperè, men fòk ou konnen nan tèt anperè a gon lòt anperè ki sou tèt li. Depi ke yon moun ap sot nan yon sektè, w ap vin fè yon lòt bagay nan yon sòl, se yon peyi, ou sipoze wè avèk moun ki wa voudou a. Èske Gregory Toussaint te kontakte wa Senklo? Non. Lè mwen menm mwen fè l, se espri m, antite m, se manman Sentàn a Pèpetyèl Sekou ki te ban m pouvwa pou m te dezapwouve pastè Gregory Toussaint. E m ap toujou dezapwouve pastè Gregory Toussaint e m ap montre Gregory Toussaint li pa nan batay e li p ap janm pèdi batay. Ou gen pou w anfondre ak nan sa w ap fè a paske ou se yon blofè, ou se yon magouyè, Gregory Toussaint, koulèv 7 tèt la gen pou file. On ti moso pou segonn. Pou moun ki t ap pale yo, m pral montre nou yon ti bagay tou piti. E gon pakèt bann nèg ki pa bay moun respè nan peyi Dayiti. Nou pa vle onore onorab Fantom. M ap di nou sa, Fantom se yon onorab li ye, Fantom se yon mèt li ye nan sa l ap fè a. Kòm Ti Djo Zenith ki fè kansè kolon, yon ti masisi k ap konyen nan mouda, ki panse l ka ranse a Fantom. Tout nèg ki anfas Fantom Tapajè ou anfas Katya PK van vante van. M ap di nou sa jodi a mesye. Fantom gen mèt. Fantom pa nenpòt moun. Wè si Fantom, pitit manmi Soso a, te nenpòt moun, li t ap mouri Ayiti deja. Se sa ki fè l kite peyi a ba nou. Tout nèg k ap di etchemay, etchemay, tout nèg ki nan etchemay yo se yon dal masisi nou ye, yon dal pousi nou ye. Paske anpil nan nou, 95 pousan nèg ki atis ayisyen, yon sèl espwa nou genyen, se fè mizik pou nou vwayaje al nan peyi Tonton Sam. Lè nou fin rive, nou pa bezwen ni mizik, nou pa bezwen ni Ayiti. Pa ranse a Fantom Tapajè. Ban m montre nou bagay. Nou wè èv mwen a Fantom, a di Fantom se yon nèg ki gen pitit. Yon nèg depi w ranse a Fantom, ranse avè m. Jodi a, si m ka youn nan gwo ougan ki gen nan peyi Dayiti, Fantom kontribye ladan l tou. Si m ap viv, m pa mouri, Fantom kontribye ladan l. M pa p tann se lè Fantom mouri pou m onore Fantom. Menm jan n ap fè pou Master G, lè Master G mouri, n ap onore Master G an, Fantom on love pou ou. Sa se èv mwen. Moun k ap di m pa atis yo. Nou wè? Premye albòm mwen. Gen anpil nèg la k ap fè albòm, ki fè albòm, k ap fè mizik, men mwen albòm yo pa gen. Wè? Sa yo rele w ak de nesans nan mizik. Yo ba w gen sa ou ba w gen ak de nesans ou nan mizik. Tankou gen anpil ti rapè. Tankou nèg k ap pale, tankou Ti Baky k ap pran pòz li. Ti Baky, Baky m ap di w sa Baky. Epi Dye ki kite AKN pou ou. Ou konprann? Epi Pastè Gregory Toussaint, nan moun w pou pi rèd, Bwa Kale pi rèd. m ap dezapwouve w. 37 43 43 32, tout dyaspora, ede m pou m reyisi gran seremoni an, 24, 25, 26, 27. Nou wè, premye track la, se Pa Fistre, featuring Fantom. Dezyèm track la, Mwen ta renmen konnen, featuring Don Dodo. Twazyèm track la, se I'm on E. I'm on E an siyifi m pa gen lajan, Lò Razè, ki se Mèdès and PJ. Mèdès, respè pou ou. PJ, respè pou ou. Katriyèm track la, se Wè Mazozè. M fè l avèk yon nèg ki nan Cash Money ki rele J Will. Antou, track la gen 12 track sou li. Sa se ansyen albòm mwen m te fè nan Tapajè Record. Nou wè, moun k ap di Fantom yo, Fantom gen pitit tande. Menm si pitit Fantom Tapajè. Paske kaka soti fou a. Anperè, Anperè, nou pwotestan yo souvan di ke jistis Bondye pa rapid, li lan. Ou pa enkyete, ou pa pè pou flo Bondye pa ta tonbe sou ou paske w ap atake Pastè Grégory? Ba, ou wè m di sa, m se pitit Letènèl, gran achitèk la. Bondye p ap lage flo sou mwen paske Bondye wè m ap ede l antanke yon nèg k ap fè kòb sou non l. Oke? E Granmèt la ap toujou kouvri m, l ap toujou pwoteje m. Anti-Semi ap toujou kouvri m. Les chérubins, les Raphaël, les apôtres et les disciples ap toujou kouvri m. Men yon sèl bagay m ap di nou, Pastè Grégory Toussaint sou blòf. E lajan l ap fè, fè lajan frè m, men kama gen pou l kale w. 37 43 43 32. Nan seremoni w gen pou fè a, w ap site non Pastè Grégory la. Nan seremoni m ap fè a, m ap gen yon imaj Pastè Grégory Toussaint ak yon kè bèf ak yon ponya, m ap pike l e m ap montre Grégory Toussaint. Sa w ap pike? Sa w fè? M ap pike Grégory Toussaint. Nan seremoni w lan wi. M ap pike Pastè Grégory Toussaint nan seremoni m pral fè a. Paske Kòman w ap pike l la? M ap pike l ni ak kè, m ap pike l, m ap achte ponya ak kè, m ap pike Grégory Toussaint pou lòd. Paske li te ban m 1 an pou m te mouri, m la toujou men mwen menm, m ap ba w delè w ap mouri, m ap montre w w ap mouri Grégory Toussaint. Ou pa anyen, ou pa nan batay. Ou se yon ti pastè dèyè manman, ou pa gen pouvwa. One love. Men bòz la.